M pa t janm konn itilize aplikasyon fon dekran sou telefòn mwen jiskaske m vin dekouvri aplikasyon sa ki se Backdrop. Se yon aplikasyon li valab pou sistèm operasyon iOS ni pou Android. Si w gen yon telefòn Android nan men w, ou prale sou Play Store, w ap telechaje aplikasyon sa sou telefòn ou. Lè aplikasyon an li menm li fin telechaje, w ap ouvè li. Se konsa entèfas aplikasyon an li menm l ap prezante. Ou pral kapab jwenn yon pakèt bèl fon dekran sou aplikasyon an. E fon dekran sa yo ou kapab aplike yo sou ekran telefòn ou an. Pa egzanp la, si m ta chwazi yon fon dekran, m fin chwazi fon dekran sa, m kapab anrejistre li nan galri telefòn mwen oubyen m tou defini li kòm fon dekran telefòn mwen. Si pa egzanp m ta klike sou 7, y ap di m si se pou ekran dakèy telefòn nan oubyen si se pou lock screen nan m bezwen fon dekran sa li menm li parèt. Si se pou lock screen nan m bezwen fon dekran sa li menm li parèt, m ap chwazi sa m bezwen an. Pa egzanp m klike sou home screen, epi m fè back, n ap wè se fon dekran sa m genyen sou telefòn mwen. Si n retounen anndan aplikasyon sa ankò, n ale nan pati koleksyon anba la, n ap jwenn koleksyon ki nan sans nou an. Pa egzanp, si m chwazi sa, epi m chwazi yon foto, m defini li kòm fon dekran sou telefòn mwen an pou telefòn sa li menm, li kapab vin pi bèl toujou. Abòne pou plis. Não tem.